Baby, pafwa m konn rete m pè. M konn rete m tris anpil. Poukisa? Bon, ou deja konnen kijan tonton ye deja. Tonton se yon moun ki frajil. E m pa menm ka kache di w, si li ta konnen nou chita la nan minit sa n ap pale, epi tout sa k te ka rive aprè. Ah chéri, si w pa avèk bagay moun lakay mwen, tonton m, tonton m, tonton m pa ka fè chwa pou mwen. Dayè ou konnen m renmen w bebe, poukisa w ap di m sa? M wè w fè ti je w chèch. Malè w pou m tande bagay sa ap sikile nan bouk la. Bagay sa dwe rete an sekrè antre nou. Non tonton, mwen p ap di moun sa. Ah, m konnen sa, m konnen sa ma fille. Men mwen pa renmen l. Sa w pa renmen an? Bouyi byen dous. Ou konnen lè ti a fanm kanpe se vye djo a m jete. E se sèl ou m gen la. Mwen menm m di w m pa rayi w, depi lè w ap vini la m pa kache di w. Mwen m pa gen anpil laj, yon jèn moun m ye, apèn m gen 28 an. Cheri mwen, pa vwale pou pa fè ti bo a non. Ok cheri. Yo, an pa twò tan fè sa non. Ok. Fèmen zye w. Fèmen zye m? M gen yon sipriz pou ou. Sipriz la poko fèt toujou? Se n ap toufe l? Oh, bebe, fò m ale, fò m ale paske m fè twòp tan la ap pale avè w deja, m pral fache, fò m ale. Pou m ka lave. Pa dat m voye Dadou e pran ti dlo pou mwen. Dadou pa janm vini. Mezanmi, ou kwè se dlo a ki rete? Oubyen se twòp moun dlo a genyen? Se pa abitid non. Sèlman m konnen si s on pwoblèm li te genyen, komè Dimès yo t ap gentan rele m di m sa paske tou pre dlo a li rete. Ok, pa gen pwoblèm. So, sèl sa m ka di w, pale ansanm avèk mòdè a. Epi w a di m sa. Wi, m ap pale a manman m epi pou m ka di w sa e di m. Ok bebe, m ale, m ale, pou manman m pa joure m, m ale. Ok tonton. Sa w wè, i dou wi. Wi li dou wi, sèl mal li fè m mal anpil. M di w sa, w ap abitye ak li, i gen te, i gen chitay. Enben Jezila, kòmsi w pa gen ti mennaj nan bouk la menm? Non tonton, tonton, m toujou tande y ap di konsa, fanmi ak fanmi pa fè bagay sa. Kisa w chwazi fè la avè m? Ki bagay? E sèks lan tonton. Kote w sot ak bagay sa w di a? Haa! Ou gate! Se sa m di la, ou bloke nan tout bouk la! Bagay sa w di la, se moun nan wè lavil yo nèt wi ki konnen bagay sa. Men tonton li pap bèl si m arive gwòs pou ou pou tout moun nan zòn nan pral vin konnen se pou tonton. Kòman gwòs la? Kòman gwòs la? Haa! Ou gen lide pou m okipe timoun avè w la? Men tonton se sa w vle fè la tou wi. M ap pase tout avwa m nan ou, ou se yon timoun ou vle pote ban m la? Men tonton li pa bèl koz wap fè sèks avèk nyès ou e pa nyès ou ye tonton. Sam ye pou ou? Tonton m. Sou responsablite a ki moun ou ye anndan kay la? Ou menm tonton. Epi. Menm ke sa tonton pat sipoze fè sa. Ou konn sa map di w? Wè bagay sa? Malè w! Malè w! M wè w fè ti je w chèch. Malè w pou m tande bagay sa ap sikile nan bouk la. Bagay sa dwe rete an sekrè antre nou. Non tonton, mwen p ap di moun sa. Ah, m konnen sa, m konnen sa ma Men mwen pa renmen l. Sa w pa renmen an? Bouyi byen dous. Ou konnen lè ti a fanm kanpe se vye djo a pou m jete. E se sèl ou m gen la. Ou vini pitanm. Sa w gen w ap pale anpil konsa depi nan wout la m ap. Mwen de plen m ap plenyen pou ou. Kote w te ye dat depi tan sa w nan dlo a menm fin lave m pa ka jwenn dlo pou m rense. Mezanmi manman w konnen depi w wè m rete konsa se twòp moun ki gen. Ban m tou ede w. Ou pa bezwen pale anpil. Ede m papa paske m bezwen soti nan dlo a depi maten. M mete ti grenn pwa a nan dife m pa fouti ka leve ti bagay la w rete la nan dlo a. E sa dlo a te gen li te rete? Se pa rete li te rete non tèlman gen moun. Moun yo vin ak yon pakèt veso. Ou konnen gen kèk jou dlo a pa koule. Men sa pa yon rezon pou te rete non dat. Ou te ka mande moun yo depi ou te di se mwen, yo t ap ba w dlo a pi rapid. Pwochèn fwa pa fè m sa ankò non. M pa pran sa nan men w. Ou pa bezwen pale anpil manman. Depi m deja vini, poukisa w pa gade w madanm? Talè w ap plenyen di w grangou wi, e pa sa tou non. Talè w ap plenyen di w grangou. Ou pa konnen dlo a i enpòtan. M konnen man. Men ti grenn pwa pa gen dlo ladan l. M konnen. Men tonton pou gen madanm tonton men e pa nyès ou ou konn. E sa w ye pou mwen anndan kay la? Fanm ou m ye tonton? Oh! Enben, sa k rete pou bat mwen an pa anyen non. Hein? Fanm ou tonton. Ouvri bouch ou a pale ak m. Sa k rete pou bat mwen an pa anyen. M gentan wè sa. Depi lè w pran ak ti mafi a, se ti mafi k ap ba w konsèy si yo. Wi apati de jodi, las koupe 15. Ni ti mafi, ni fanfanm, youn nan yo pa t met bata yo nan lakwa. Ou tande sa m di w? Dakò tonton. Sèlman, m ap deplase. M kite w la, m pa ba w zanmi. Oke? Dakò. Epi antre nou. Gen machèy menm ap pran konsèy nan m'en moun vin fèm pèdi vyann. Man. M te gon bagay pou m di w. Men fò w pwomèt mwen w pap fache tou. Mwen kwè w konnen kisa i ye. Se pou lajan lekòl la m deja ap planifye m la pou m peye. M pa ka fache pou yon bagay ou di m. Si w di m yon bagay m fache, ebyen yon lòt moun m pa kwè voye w di sa. Bon e mwen k manman w. E sèl mwen w gen w pa gen de non. E poutèt sa m renmen w. E sa k fè m renmen w manman m pap janm sispann renmen w. Ni mwen tou pitan. Bèl ti manman cheri sa m genyen. E manman m gen yon ti gason k ap pale avè m. E sa k fè m te gentan di fò w pwomèt mwen w p ap fache, ou gentan vire figi w. Bon, ou pale m de ti gason, fò m ranje chita m. Wi. Fò m tande. M gen yon ti gason ki toujou ap pale avè m, li di li renmen m, men m potko te vle di w sa, m t ap swiv li. M t ap swiv li avan manman, e m p ap ba w manti manman, li renmen m anpil wi, m renmen li tou. Kòman w fè wè li renmen w? Kisa li fè pou ou li renmen w? Menm si sa manman, tankou nan ti tan m fè m ap swiv li a, epi m wè li renmen m, li montre m li renmen m. Li montre li renmen w. M renmen l tou. Enben se sa k fè w te rete nan dlo a konsa? Non manman, m pa t ap pale avè l non, se twòp moun ki te gen. M byen kontan ou vin ake m nan sijè sa, paske ou depase 18 lane, ou ka renmen. Men mwen menm, ou konnen jan jèn gason yo ye deyò a. Jèn gason yo gon mòd, kan yo poko rive okenn kote ak ou, yo renmen w. Men depi yo te gentan pase pi lwen, pa gen lanmou ankò. Ou wè mizè an nou, ou wè lapenn an nou. Sa vle di, si w remake jèn gason an, ou konnen jan moun nan kanton tripotaj, pou nou pa mache pibliye, fòk ou ta vin ake jèn gason an nan lakay la wi, si gon bagay ki pou diskite, epi fò m wè ki moun li ye tou. Paske mwen afè bredjeng nan m, yon seri de jèn gason, pantalon yo sanba plat a pye yo, yo pote. Si se youn konsa w renmen an, nan wout la ap kanpe ake l wi. Non manman, li pa bredjenn, li pa bredjenn. Ouff, mèsi manman. M ap redi sa epi epi pou m ka vin avè l. Mèsi anpil manman. M ap tann ou. Vin ansanm ake l pou nou fè ti pale. Bebe ou te tèlman manke m, m veye m veye moun lakay mwen pou m vin jwenn ou la. Ouff. Beb, m pa kwè m manke w plis ki fason w te manke m nan. Sa fè m plezi anpil. A chak fwa m ap gade ou menm k ap fè ti sakrifis pou w ap veye tonton w pou w kapab vin kwaze ansanm avè m. Ou konnen m renmen w baby, fò m ka fè sakrifis sa yo pou m vin wè w. E si m pa vin wè w, li p ap fè m byen. An pasan, lè m t ap vini la, m te se yon ti sipriz pou ou. Humm, ki sipriz li ye la cheri? Kè w twò cho, se mwen k ap ba w. Men ou fè kè m cho baby. Ok, please, w ap fè yon ti fèmen je w, epi m ap fè w sipriz la. Ebay gade vit non ale non. Bonsoir, kòman w ye pitan? M anfòm wi, e ou menm kòman w ye? M la wi, n ap bat lavi a. Se li sa? Wi manmi, se li menm. Sa w wè? Ou pa fè yon move chwa, yon bo ti gason. E apre sa, kòman nou ye menm? Enben nou la konsa wi, Dadou ap pale m anpil de ou nou menm dòmi ki fè m pa ka dòmi ak yon sèl kesyon menaj, menaj. Mwen m te di jodi a fò m rankontre w pou m wè moun nan l ap pale m nan, èske se yon bon moun, e sa ki fè m te oblije di la fò m vin ak ou kote. Tala. Waw, bebe, mèsi. Baby. Chéri. Se chak jou m ap priye Bondye, m ap remèsye l pou si bèl kado sa ke l ban m nan. Waw. Mwen menm tou, se chak jou m ap priye Bondye pou si bèl kado sa l fè m kado a. Baby. Wi. Pafwa m konn rete m pè. M konn rete m tris anpil. Poukisa? Bon, ou deja konnen kijan tonton ye deja. Tonton se yon moun ki frajil. E m pa menm ka kache di w, si li ta konnen nou chita la nan minit sa n ap pale, epi tout sa k te ka rive aprè. Ma chérie, si w pa avèk bagay moun lakay mwen, tonton m, tonton m pa ka fè chwa pou mwen. Dayè ou konnen m renmen w bebe, poukisa w ap di m sa? Wi babe, m konnen tonton pa ka fè chwa pou ou, men just li se paran w. Sa vle di li enplike nan aveni w. Ou ta renmen pou m pèdi w? Non babe, m pa t ap janm swete sa. M kapab di w ke m pa wè lavi an m san ou. San ou menm, m santi m se yon moun k ap viv san fiti. E poukisa ou chwazi repete bagay sa? Men bebe, li ladan l tou. Pa imajine fason tonton ap aji an. Ma chérie, sa pa anyen pou mwen. W ap bay tèt ou plis pwoblèm pase m ki nan kay la. Bon, ok. So, m ta swete pou tout bagay sa yo ta chanje. Bon bebe, m p ap rete non. Paske talè pou tonton m al rele nan tèt mwen e m pa vle sa. Pou l ap fè gwo kòlè sa yo pou mwen, m chwazi fè sa pou ou. Ale deja, bebe. Wi, paske ou konnen moun lakay mwen kijan yo ye. Mwen ki konn toujou pale ansanm avèk Dadou e mwen renmen l anpil. Sa vle di li konn toujou di m e pou m vin pale ansanm avè w, pou m prezante pou li. Relasyon an kapab gen yon asirans, m panse se sa k fè prezans mwen la jounen jodi a. Ok. Yeah. Mwen m byen kontan ti dyalòg sa jodi a, paske lòtrejou m te voye Dadou pran ti dlo pou mwen, lè m wè l fè tout tan l nan dlo a. Lè l vini m di, oh, sa l genyen di m dlo a te plen mwen, men aprè l pale m de yon ti jenòm li rankontre li renmen. Ba mwen m te di m pa vle pou l pote bredjenn yo ban m. Di li pote yon bon moun. Men lè m gade w m wè, ou pa twò mal a vrè di. Ou pa twò mal. Ou konnen e fòk nou pran swen kò a, ou konprann? Wi, se sa wi. Dadou pale m anpil de ou. Yon jou di manman m gon ti patnè k ap pale ansanm avè m. Mwen menm m pa vle pale ake moun nan lari. M te di vin ansanm ak ou otan m pase lè se jan granmoun ki wè si gon malè wa wè te gon moun ki prezante. Ya sa w di a se toutafè nòmal. Se rezon sa ki fè ou vini la e m pa regrèt ou vini m wè m wè Da fè yon bon ti chwa a vrè di. Yeah, mwen konnen fòk nou pran swen kò a. Ben se sa wi. Yo toujou gon mòd y ap pale moun andeyò mal. M pa wè kisa moun andeyò gen. Se moun menm yo viv menm jan ak tout moun. Gade yon bon ti jèn jan ki nan katye, ki nan, ki nan, e pa andeyò w ap viv. Enben. La m ap viv, la m ap viv. Gen bagay, se granmoun ki pou pale yo. Woulou mèt deplase, al pale ansanm ak ti jenòm nan. Ok, n ap rele w. Ok, dakò. Ale non. Mèt deplase. Vye bagay sa yo, vye zèb fin pouse nan tout kay la. Depi maten. Bonswa tonton. Hey! Ay, ay, ay! Kounya Jezi la. Depi maten m la pou leve wè gran chimen. Non tonton, yon bagay m ta achte anba nan boutik anba. M pa menm rete non. Yon bagay w ta achte kote y? M pa wè nan men w non. Mwen fin manje l papa, yon bagay pou m manje m t al achte. Humm! Jezi la! Tonton. Gete, gete. E bagay klere sa k nan kò la? Tonton mwen te gentan genyen l la lontan mwen pa fasil mete se lè m ap soti m jis mete l. Lè w ap soti? Kounye a esklav ou ye nan bouk la? Kòman sa tonton? Bon chèn a w nan kwa w. Ki moun ki ba w chèn sa? M te gentan genyen l la lontan tonton, m pa fasil mete l. Ou te gentan genyen l la lontan? Wi. Sèlman Jezi la, m di w pridan nan bouk la. Mwen m pa bay vin gaspiye kòb an mwen 20 non. Kòman sa tonton, kisa m fè? Men mwen 23 m pap gaspiye. Sa k fè w di sa tonton? Sèlman m wè jan w ye a, ti pwa jòn, e nèg yo nan bouk la pa jwe. Ah tonton. Pase anndan. M ap vini, m ay gran chimen pou m konn sa w te regle. Dakò tonton. M pa ka konprann ou nan kay la. Wi pitanm. Depi lè w ap vini an wè m ap gade w anba anba anba. Mwen m pa ka ba w manti. M pa rayi w non. Mwen menm tou, ou konnen m vrèman renmen fanmiy lan, ou konprann. Si ou ka renmen fanmi lan, men mwen, mwen pa konn m te ka byen alèz alèz an men, mwen te ka fè yon ti zanmi menm ke Dadou pa ta bezwen konnen. Ou se manman Dadou, pa vre? Wi. Men m panse ke si ou se manman Dadou, m prezante pou Dadou, mwen panse ke ou ta dwe pale bagay ki gen konsènan ansanm avèk paran ansanm avè m. Men mwen m di w m pa rayi w, depi lè w ap vini la m pa kache di w. Mwen m pa gen anpil laj, yon jèn moun m ye, apèn m gen 28 an.